bonjou cheri m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, nou konnen l deja, se zanmi pa w Miss Herbine ki antre ankò yon fwa lakay ou. Jodi a, avan nou ale pli lwen, mezanmi, nou pa janm sispann di mèsi. Mèsi avèk tout nouvo abòne n yo e ou menm k ap pase sou chanèl sa, ki ap gade videyo sa nan minit sa e ki poko abòne avèk chanèl sa, m ap ankouraje w fè sa. Pa desann chanèl sa san ou pa abòne, sinon w ap rate tout bèl mesaj, tout bèl bagay k ap gen sou chanèl sa ke nou pa ta renmen ou manke. E sitou lè w ap abòne, silteplè mes amours, sone ti klòch lan. Ou wè lè w fin subscribe, ti klòch lan ki te wouj lan, l ap vin gri. Sone l, epi lè w sone l, l ap di all, sa vle di, w ap di, si pa w la an fransè, l ap di tout. Lè w sone ti klòch la, l ap ba w opsyon all, ok? Si w ale sou all la oubyen tout, epi w klike sou tout lan pou w ka genyen, sa vle di, kèlkeswa sa m lage, vlog, ti dyalòg, ti videyo, nenpòt sa m ap lage, w ap gen notifikasyon de tout sa m ap poste yo. Brèf, jodi an, kisa m vin fè yon ti pale avèk nou, sitou medam e mesye. Jodi an, nou vin pale yon seri de bagay ke nou dwe konnen avan nou antre nan angajman avèk yon moun, avan ke ou voup ou antre boure, ou al marye avèk yon moun, ou dimwens ou antre nan yon angajman, swa ou deside di moun sa, m deside al viv a moun sa yo. Avan ke ou antre nan angajman sa yo, sa ou dwe konnen e kisa ou dwe prepare w tou, ok? Paske nou konnen ke m toujou di nou sa e m p ap janm sispann di nou sa, mes amours, viv a deux pa fasil, ok? Ou pa antre nan yon relasyon si ou santi ke ou poko prè, ok? Pa antre nan yon angajman avèk yon moun si ou santi ke ou poko prè. Dayè, lè ou antre nan relasyon avèk yon moun, fòk ou gen matirite, fòk ou trè pasyant, fòk ou trè kominikatif, fòk ou trè konpreyansif, gen anpil bagay fòk ou gen lakay ou, youn ak lòt pou n konprann pou relasyon mache. M pa di 100 pou 100 non, paske pa gen okenn relasyon, pou m pa di okenn relasyon ki pafèt, ok? Men ou ka rann li posib, ok? Ou ka rann li plizoumwen perfect, paske nou konnen ke se lòm nou ye, nou gen dè wo e dè ba lakay nou, ou konprann, nou chak pral viv avèk yon moun diferan, paske a moun w ap viv lan, se pandan w ap viv vrèman a moun nan, ou pral aprann konnen moun nan vrèman. Dèfwa ou konn ap fè dèzane w ap viv avèk yon moun ou renmen, n ap fè ale vini, men ou pa janm vrèman konn moun nan. Se lè nou kòmanse ap viv sou menm twa, nou dòmi ansanm, nou pataje tout bagay ansanm, nou share tout bagay ansanm, lè sa ou pral konnen vrèman vre moun ki nan vi w la, ki tip de moun li ye. Se sa k fè fòk ou prepare mantal ou pou kèlkeswa sa k ap vini, kèlkeswa bagay ke w pa t konnen epi ke w ap vin viv yo, pou konn kòman pou fè fas avèk yo lè yo prezante. Ok cheri m yo, si ke ou antre, anvan ke ou antre nan yon angajman avèk yon moun, swa ou dimwens pou nou ou marye, oubyen pou al viv avèk yon moun, toujou mete premye bagay ou dwe konnen, fòk ou konnen avan tou si moun sa konpatib avè w. Lè m di konpatib lan, paske gen moun, pa egzanp, nou pral di o pwen de vi medikal, paske gen moun gen yon gwoup rezus lakay yo ki pa match, ok, w ap wè dèfwa le pli souvan, ou wè moun sa yo, se yo menm ki fè de timoun dans l'avenir ki ka ba yo pwoblèm, ou konprann, ou ka wè moun nan, li pa konnen egzakteman jan de bagay sa yo nan kò yo, epi lè w gade ou wè moun nan, li avèk yon lòt moun nan, sa w tande a, timoun yo vin fè a, sa w tande a, depi timoun nan fèt l ap bay pwoblèm, timoun nan malad. Sa yo fòk nou konnen yo avan ke ou marye avèk yon moun. Men nan pwochèn videyo a, m pral pale sou sa, lè w ap marye a yon moun, o pwen de vi medikal, ki rechèch ke w fè, kisa pou chèche konnen nan moun nan, ok, ki pou pa pral ba ou timoun ki pral ba w pwoblèm pi devan, ok. Lè ou antre nan angajman avèk yon moun, ou di mwen nan yon relasyon avèk yon moun, fòk ou konnen egzakteman moun sa, kòman ke nou pral jere fwaye a. Paske nou konnen ke lè w ap viv avèk yon moun, gen yon seri de konpòtman fòk ou genyen etanke fi, ok. M p ap di sèlman fi an, men gason an tou, ok. Lè ou ansanm avèk moun nan, fòk ou trè kominikatif, fòk ou trè pasyan, ok. Fòk ou trè, kòmsi fò prepare mantal ou pou di, ok, mwen gen matirite. Se pa nenpòt ti bagay pou estomake, se pa nenpòt ti bagay pou kòmsi ou tou prèt a eklate. Fòk ou trè kominikatif si mari ou, ou dimwens madanm ou, di ou yon bagay ki pa fè w plezi, fòk nou mete tèt ansanm pou nou di, ok cheri, men kòman nou pral jere sa. Se pa pou w rete swa ou boude nan kay la, oubyen w ap fè yon mwa, 2 mwa, ou pa pale a mari w, oudimwens ou pa pale a madanm ou, ou fache, oudimwens nou konnen sitou gason ayisyen, lè yo fache, yo pa manje, yo pa manje nan kay la. E nou menm fi tou, lè yo fache, yo p ap bay nèg la sèvis. Lè m di sèvis la, nou konn bagay yo, e kreyòl n ap pale, yo p ap fè, yo p ap kouche a mari yo. Non, mes amours, lè nou rive nan nivo sa, se sa m di w, fòk ou gen matirite. Depi w rive nan nivo sa, ou rive nan nivo kote fwaye a kòmanse panche, e nenpòt ti neglijans kounye a la, nenpòt moun ki sou wout mesye a, lè l wè w ap bay neglijans konsa, l pral gen tandans twonpe w. E fi a tou, lè nèg la, ou rive nan nivo sa, menm a fi a, w ap trete l konsa, kounye a li pral rive nan yon moman kote depi l jwenn yon moun k ap ba l pawòl, k ap ba l atirans, li pral rive yon moman, l ap panche vè moun sa, ou pral sanlè rive nan yon moman, ou pral gen yon madanm pou a de. Ok, nou pa vle jan de bagay sa yo prezante, se sa k fè avan ke w marye avèk yon moun, make sure ke ou trè konpreyansif, ou gen matirite pou angajman an. Paske lè ou marye avè yon fò w gentan wè depi nan renmen, si ke nan renmen, si nou ka fè yon vi, si nou vrèman ka viv ansanm. Paske gen de moun, depi nan renmen ou gentan wè konpòtman moun sa, li pa pral fè w yon bon mari, konpòtman moun sa pa pral fè w yon bon madanm. Si w te deja renmen avèk yon moun dans le passé, ou wè moun sa pa saj, li pa respektyez, ok, depi w ap pale avè l, li toujou ap ba w repons, ok, oudimwens li toujou an kòlè, oubyen kèlkeswa sa k pase a, li p ap rele w, nou p ap kominike, oudimwens l ap pran de desizyon dèyè do w, non, ou gentan wè moun sa, demen si Dye vle w fin marye avè l, bon, pi rèd, paske gen moun depi l fin marye, li konnen tout est fini, kounye a li gen, li marye avè w, ou pa ka deside, non, se pa sa. Okontrè, se depi avan ke ou marye pou gentan prepare w pou di, bon, èske kounye a m prè pou yon angajman? Paske kèlkeswa sa k ap prezante, fò m ka chita a mari m pou m pale, fò m ka chita a madanm mwen pou m kominike. Si m gen yon bagay k ap travèse m, nou sipoze nan ka la nou tankou de patnè, ok? Tout sa n ap fè, nou met tèt nou ansanm pou nou fè l. Si moun nan gen yon bagay li fè w ki pa fè w plezi, fòk ou ka pale avèk cheri, men sa ou fè m pa renmen non, pa di m sa, pa fè m sa, m pa renmen sa. Fò w gentan konnen ke mari w pa renmen sa, ou pa fè l li. Ou gentan konnen madanm ou pa renmen sa, ou pa fè l li. E ou menm fi sitou, lè w gen mari w ou avan w antre nan angajman, fòk ou konnen egzakteman ki devwa w antanke yon madanm, ok? E ou menm gason, fòk konnen ki devwa w antanke yon mesye marye, chèf kay la. Paske yo toujou di w, le garçon est le chef du foyer. Ou konprann, se chèf fanmi w an ye, fòk ou gen yon prensip pou demen si Dye vle lè w vin gen pitit, pou timoun yo ka pran menm prensip sa ke w ap ba yo a, paske se jan w pral leve, jan konpòtman w pral afiche a, se li menm timoun nan pral kopye de ou menm demen si Dye veut. Sa vle di fòk ou yon bon reflè pou timoun nan. Ok, si pa egzanp ou menm fi avan w marye, fò w gentan konnen ke depi m leve pou m make sure ke mari m, m fè dejene pou mari m. Fò w gentan konnen make sure ke mari m pa gen sèvyèt pwòp. Fò m gentan konnen m ranje sèvyèt nan bathroom nan, mari m pral benyen pou m make sure ke sèvyèt li pral pran se yon sèvyèt ki pwòp. Fò make sure ke chosèt li, souvètman li, chemizèt li, bagay sa yo toujou ajou, yo toujou prè. Ok, pa di ok, ou gen dwa soti la si mesye a pa ba w kòb. Si w gen kòb nan men w, ou wè mari w gen bagay li manke, ou achte l pou li. Ou menm gason an tou, si w soti, ou wè madanm ou, sa merite l, sa sanble a madanm ou, ou di ah, m ta renmen wè l sou madanm ou, ou achte l pou madanm ou. Paske gen anpil gason yo renmen wè lòt fi byen bèl, men yo p ap fè madanm yo bèl. Ok, non, ou ka fè madanm ou bèl. Ok, menm sa lòt fi a genyen an, ou ka fè madanm ou bèl, ou ka fè l santi bon. Ok, ou ka pale avè l. Si se yon moun petèt ou santi ki manke afeksyon, ou ka di cheri men kijan m ta renmen w ye, ou fè lekòl avè l, ou enstwi l, paske le pli souvan lè nou de ansanm, gen youn ki gen dwa pi smart ke yon lòt. Lè m di smart lan, petèt ki pi fasil, ki pi konprann bagay yo ke yon lòt, lè sa ou pataje l, ou share li avèk madanm ou oubyen ak mari w, si ou konnen. Ou gen dwa te gen yon gason ki t ap viv pou kont li nan chanm gason, gen yon seri de bagay ke l pa t konnen. Ou menm ki fi an, ki gen plis matirite, ki konprann, ou ka di cheri, men sa m renmen, men kòman m ta renmen fè tèl bagay, sa w panse si nou fè tèl bagay konsa? M si w, m ba w garanti n ap viv tankou de patnè, tankou de zanmi. Nou p ap nan tout lajounen, youn nan gade sou lòt, paske nou konnen sa yo toujou prezante nan fwaye a. Nèg la ap di konsa, sa ap gade sou sa, sa ap gade sou sa, tankou pou di, ok, se madanm mwen li ye. O, si se madanm mwen li ye, madanm mwen gen machin. Pa pral di, oh, se machin madanm mwen, oh, m pa la pou m tcheke machin madanm mwen. Ou sipoze toujou tcheke machin madanm ou, make sure ke machin madanm ou gen gaz, li mete, li gen dlo, ok? Ou make sure ke machin nan ap woule, ke li an kondisyon pou li fonksyone. Ou menm tou, madanm, lè w gen mari ou, gen yon seri de bagay ou wè nan kay la pa gen, li sanble a mari w, ou achte l nan kay la, ou di, ah, mari m ap bezwen sa, mari m manke sa, ou ka achte l, ok? Si mwa sa, mari w gen pwoblèm, li pa ka, gen yon seri de bil ki sou kont li, ou menm ou gen mwayen, paske nou konnen gen gason, malgre bagay yo difisil, yo pran tout chay la pou kont yo. Epi fi an li menm l ap touche lajan, sa l fè a lajan, se bote, achte rad, abiye tout tan. Pandansetan, nèg la menm gon seri de responsablite. Gen ti bagay ou ka fè. Pa di m, ok, paske mari m pa ban m, o mari m pa mete m chita pou m peye bil. Menm si w p ap peye bil, men gon bagay ou ka fè, ok? Kòmsi manje nan kay la. Ou ka achte manje. Ti kòb pa w la, ou ka di, ok, kòb pa m nan, m pran, m gade l, bon, m rezève l pou m fè makèt nan kay la. Ok, oubyen pou m achte rad pou timoun yo. Mesye a menm, li gen dwa okipe l de bagay elektwonik nan kay la, oudimwens bil, tout sa, bil kay la, tout sa. Ou konprann? Men gen de ti bagay ou menm ou ka fè antanke madanm. Fòk nou share responsablite yo. Pa kite mesye a pote chay la pou kont li. Ou menm tou madanm, fè devwa w antanke madanm. Fè devwa w antanke mari ou menm mari, make sure ke madanm ou, ou mete l nan po l, fè li santi ke l ap viv, respekte l, ancheri l, ok, ancheri l, ba l love, ba l lanmou, m garanti w fwaye a ap grandi, pa gen anyen k ap ka separe fwaye sa. Menm si moun nan ta gen ide pou l fè yon tenten, l ap di kèt pou jan mesye sa konprann mwen, pou fason l trete m, èske m ap jwenn yon moun k ap trete m konsa, pou l santi ke l nan po l. Ok mes amours, se ti konsèy sa ke m te pote pou nou. Si w te renmen ti konsèy sa, m ap ankouraje w, ban nou yon like silvouplè. M wè nou ap fè chich avè m pou like yo. Ban m yon like. Epi si w poko abòne, m ap ankouraje w abòne a chanèl la pou w ka gen notifikasyon de bèl videyo ke m ap poste yo. Mwen renmen w anpil, se te zanmi pa w, Miss Herbin Chipio. N ap retann nou ankò pou yon lòt pwochèn videyo. Mes amours, salut et à la prochaine.